plis. Lontan, lè yo voye yon ti kòb pou ou konn wè sa w ka fè ak li. Imajine w kounye a mesye a voye pou ou, ou pa menm wè si w ka achte yon bon bagay epi met nan pye w menm. Imajine w voye bagay la ou fè tout semèn nan ak li. Yon pou lè ka ban m rive m achte yon sandal, m seri de sa, pase la m kwè voye kòb pou mwen menm pou m fonksyone. Se. Ban m wè si ma konnen mèt a kay isi a pou wè si la voye ti lajan pou mwen. Sa fè 2 semèn li pa voye. Andedan sal m p ap travay konsa. M ap eseye sonnen pou m wè si l bay. Men fout sam rayi akèy la wi. Ou wè. Depi se lè w vole dyaspora. Tankou se espre yo pran pou fanm yo rete travay lakay a yo, se fason kon w rele yo pou yo di y pa la. Hein? Pou yo di y pa la. M ap sonnen ankò e m ap fout fanm nan mo. Ay fout transfere manman w papa w se yo ki mete w la di voye kòb la pwen di voye pwen frekan. Ah bon? Bon sa ye la. Sa poko anyen menm non. Banm pran lari a. Banm chita papa. Banm fon poze la. Pase m pa t gen granmoun sa nan menm. Azi. Banm pran lari a la. Nenpòt moun m kwaze la ak sa la ankò fò m fè lajan. M bezwen pran, m bezwen pran. Yo, ou wè sa k ap fèt menn? Mezanmi, sa fè lontan, kòman w fè fre konsa menn? W ap bat tapaj. Ki vle w di m ap bat tapaj menn? Mwen fre menn. On peyi pa menm gen anyen menm w ap di m fre. Ah, bon ou vrèman fre menn, si se yon fanm ou t ap entimide m anpil wi menn. Tapaj, w ap bat nou nan lakou nan tapaj la nèg. Ah, ou pi mal ke Joshua wi menn. Sa fè w fre konsa menn? W ap bat tapaj nèt kounye a w ale nèt. Bon yo twòp pale anpil menn. Yo fò m pa di w sa anpil la. Depi maten m nan lari, pa gen anyen k tonbe nan bouch. Yo fè sa cho menn. Pase m gwo ti cholopèt m pral tcheke anba la menn. Fè vit menn. On sèl ti bwas ki nan pòch m la. Talè, m te frape ak on nèg, pòs se pa misye pran nan men m. Yo talè menn. Sa misye ap di m la, fè vit menn, degaje w menn. Bon, ban m gentan rive m al chache. An ben fè sa vit, on fwa l ye menn. Bon, bonswa Andou. Bonswa bèl, kòman w ye? M pa pli mal non, e ou menm kòman w ye? Anfòm wi, gras a Dye. Se bon m pa janm wè w menm. Mwen la wi pitit. Oh oh. Kòman w kite moun yo menm? Ebyen moun yo la konsa. Mwen pa pli mal non gras a Dye. E anwa m ap moute la wi, ou pa gon ti kòb fè m kado silvouplè pou m al achte yo de dlo. Mwen sot frape ansanm ak yon mesye la wi. Kilè? Kounya la. Oh. Ta sanble. Ki kote, nan ki zòn la? Nan bò a la wi. Oh, oh, ban m tounen pou m al wè. Mesi. Ah bon? Bon, sou misye la. Yo, adje, m pa renmen vizaj ou maten an menm non men. Deja wè sa, nèg yo koupe souf mwen. Kòman? M pa konprann sa w ap di la. Pandan m ap pase anba lòt bò a, ou konnen, menm si sa, ou konnen Ayisyen nou renmen fè dout anpil. Chè, m frape ak yon nèg la, ou mèt kwè m, te gen kòb nan pòch la, m ba l, ou mèt kwè m e misye k te pran kòb la. Ou pa bezwen fin pale zanman. M sot pran nan kou sa tou papa. Ki bò? Yo anba yon patnè menn, yon nèg m pa t abitye wè nan zòn nan menn, pase m ap pase ak tout m ap kwense nan raje wi, misye annik frape m bo. Lè m rive aksyon m kwè li mennen pou ale. Bonswa. Kòman nou ye? Nou trè byen wi. M tande n ap pale yon bagay la m pa konprann. Genlè menm bagay m pran ladan se ladan nou pran. Yon ti san ki bon sou nou wi. M gon kòb lekòl nan valiz mwen m pral peye lekòl la, yo gentan pran l pou mwen la wi. On mesye m frape ansanm avè l lòt bò a la. Oh oh. Misye pran kòb la nan men w tou? Pitit oh. Bagay sa pa konn abitye fèt nan katye a. Sa di, depi lòt jou m tande tout moun ap plenyen son bagay pran kòb, pran kòb. Fò bagay sa sispann paske. Fò nou chache yon jan wi pou nou mete fen nan sa. Ah, mwen gen yon granmoun la, mwen menm m konnen li pa jwe, m pral kote l wi pou m esplike l sa k pase. Granma nan lòt bò a. Wi. Epi gen ide sa tou. Avan ou parèt ou pa t gentan di nou sa. Se enben sa n ap fè, n ap rive kot granmoun nan. Pase mwen kòm moun nan, mwen p ap pèdi. Mwen m p ap pèdi non, ann ale. Yes, sir. What? Ah, nou mèt antre, wè, nou bliye. Antre, ah, kouman nou ye la? Ah, m sezi, m sezi, m konn se kidnapè. Li gon seri de gang nan peyi a k ap, gon seri de gang nan peyi a k ap sasinen moun. Ann mete nou la. N ap pran la pase kòm se la m travay. Nou pa chita. Fò nou fon ti chita, ou konprann, si nou pa fon ti aranje nou, li pa bon. Nou mèt fout mete nou la, ou konprann? Fout mete nou la. Sa vle di, ou konnen ke depi ke ou se yon gran paran k ret nan katye a, si gon bagay k ap pase fò n ka esplike w. Se sa menm, se sa menm. Se pou sa nou la. Sa vle di ke mwen wè ti patnè sa, Enock, epi wè ti dam sa ankò. Nou tou le twa gen menm pwoblèm. Sa vle di, se yon nèg k ap pran kòb nan katye a depi w fwa pa ke ou gon kòb sou ou, li pran kòb sa. An! Sa vle di, whatever a, depi w ap soti, w ap soti, ou fwa pa ke li pran kòb sa. Li pran lajan nan men w. Sa vle di pa fwe voye nan pòch li, yo fwa pa ke li ba w. Li pran kòb sa nan men w. Non, syans li fè. Non, syans li fè. Nan ki kote nou konn wè l pase? Nan pwent yon lòt bò la. Nan ti pwent sa lòt bò la. Lè w ap pase bò ti wout sa a, w ap wè. Li toujou la nan ti pwent la? Toujou la, depi w pase ak yon ti kòb li pran nan men w. Kòm n ap pral soti, m konnen nou gen lòt kote n ap prale. Yon jou lè nou rankontre, m ap ban nou nouvèl. M ap pral, m pa konnen si l la toujou, men m ap pral eseye pou m pase la dri kounye a, pou m wè si m ta rankontre avè l. E si devan l m rankontre ak li, lajan sa ta sou li, m ap tou pran yon fwa tou. Wi monchè, non, la si, bon, si m pran l m manje l, se, nou te ka ban mwen l tou. Men zafè vòlò ap vin la, li p ap janm vin fè sa ankò. M ap fè dyare pran l. Enben oke, pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Mèsi. Men nou konte sou ou. Nou pa gen pwoblèm. Nou pa pèdi. Ou tande? Nou pa pèdi. La gon gwo chen ki mechan anndan, ki ban m pa ka, ou pa. Rete dèyè, tande chen. Ou pa, ou pa. Ah, ah, nou pa jwe anndan isit la depi tan. Oke, kache sa pa pou plezi. Oke. Ki direksyon pou pran la? Kalbadè a grate m non. M ap fè sa. M pa bezwen ankò. Li konprann li bon. 100 dola, 120, 130, 140, 160, 180. A fout papa! M te konnen ta pral byen pran, men byen konte, li mal fout kalkile. Kyèt mesye. M fò sou granmoun nan, banm wè mwen. Ala mesye. Genlè granmoun nan pran kòb la sou mwen. Paske a granmoun nan sèlman m frape mesye. Banm pran tout.